Genyen 80 nèg ki debake la, ki sòti Etazini Damerik. Avanyè, 80 nèg byen sonbre, byen danble, nèg yo debake Louko Dezi, enben nèg yo la tè a la, ok. Donk sa se enfòmasyon Maten Deba genyen, ok. E nou pral ankete pou nou konnen ki misyon nèg sa yo, paske se kò diplomatik ki vin chache nèg yo. Ok. Kò diplomatik ki pran yo? Ki mennen yo? Kò diplomatik, machin kò diplomatik ki debake, ok. E mesye sa yo pa menm tcheke, ok, pa menm bagay tcheke, ok. Dayè yo fè, e selon enfòmasyon ke m genyen, ok, selon enfòmasyon ke m genyen, enben, o nivo de layewopò, enben, nèg yo antre an chango, e kò diplomatik pase pran nèg yo, ale avèk yo. Donk sa vle di ke jodi a la, gen moun atè a la. Gen moun atè a la, m pa konn ki misyon li ye. Ok? Mais l'alerte en fait est donnée sur Village de Dieu également. L'alerte est donnée sur Village de Dieu, sur Grand Ravine. Donk sa vle di ke mesye yo atè a la. Pa konnen ki misyon yo genyen, men lesansyèl se ke gon misyon espesyal, ok, ki Ayiti nan moman n ap pale la. Eben. E Louko Désir. Sa k ap pase la, se ke polisye yo p ap kite lari a toutan ke, selon enfòmasyon ke m genyen, atravè diferan komisarya, sitou lè komisarya de la zòn metwopolitèn de Pòtoprens, ebyen, mesye yo di yo p ap kite lari a, yo pa nan kraze brize a, yo di yo pa nan kraze brize a, e yo regrèt, selon sèten polisye, yo di yo regrèt sa k pase o nivo de la Universal Motors e ke yo fè piyaj, donk polisye yo pran distans yo avèk sa k pase a. Ebyen nou sot verifye otantisite enfòmasyon sila, ebyen li ta sanble ebyen jisteman a 100 pou 100 deja la genyen yon konvwa yon jisteman ki debake nan èpòt la. M tande w an eko la, m tande w an eko, gon eko. Wi, alò jisteman, jan ke jisteman enfòmasyon rive jwenn nou an, pandan ke 509 Fantom t ap kraze prizon sivil nan Dèlma 33, pandan ke ebyen te gen zak de vandalis ki t ap fèt jisteman nan mezon machin Reginald Boulos yo, pandan ke mesye teworis 509 Fantom yo t ap jisteman pran lari, e lòske yo te rive nan devan machin, devan nan mezon machin Reginald Boulos yo, yo te vin rele yo nèg je 9, ebyen. Ameriken te deja t ap swiv. Nou konnen Prezidan Jovenel te deja mande èd a OEA e Prezidan Jovenel te deja mande èd a l'ONU. Ebyen, jisteman, nan moman ke n ap pale la a, ebyen, se prèske konfime e pral gen lòt, ta menm gen lòt, jisteman, konvwa militè k ap gen pou debake dans les heures qui viennent. Deja la a, e n ap pote presizyon sou nasyonalite militè sa yo, militè etranje sa yo ki ta deja debake sou sòl lan, e n ap raple w, yo te debake nan èpòt la, e yo te jisteman, ebyen, vin, jisteman, yo te vin eskòte pa yon konvwa diplomatik. Lè nou pale de konvwa diplomatik, ebyen, deja la, mesye kapab retwouve yo. Èske yo nan dcpj? Èske yo nan, èske, disons mieux, yo ta nan anbasad ameriken? Men daprè enfòmasyon ke nou ta genyen, nou pa gen enterè pou nou lokalize ki kote militè sa yo ye, men èske yo ta nan anbasad ameriken? Men deja la a, nou deja gen jisteman yon premye kagezon militè etranje ki deja sou sòl nou an la. Ki sa yo pral fè? Èske yo pral, disons mieux, yo pral anvayi vilaj? E èske yo pral anvayi Gran Ravin? Men daprè enfòmasyon ke nou genyen, nou sot verifye sur le terrain, deja la anndan vilaj, nou sot verifye, nou wè genyen separatè ke yo te mete yo, yo kòmanse ap retire. Èske se retire y ap retire a se pou pèmèt aske materyèl yo kapab pase? Nou konnen vilaj la te barikade, yo te mete separatè, men nou sot verifye, nou wè separatè ki te debouche sou 2 ang pou soti bò achiv nasyonal, nou wè yo retire yo. Men daprè jisteman analiz ke nou fè, se ta pou pèmèt aske materyèl yo kapab antre pou al kontinye kraze kay nan vilaj, e osi nou wè zòn bò teyat, e jisteman, separatè yo kòmanse leve, se ta pou kapab pèmèt aksesiblite a materyèl lou. Men, nou kapab di, enfòmasyon sila ki fè anpil moun, anpil wounou wounou, kote ke dè moun nan opozisyon ap tranble, ap tranble, paske yo konnen, lòske militè sa yo vini, yo p ap vin jwe avèk, non sèlman yo p ap vin jwe a bandi, e mesye opozisyon yo tou, ki deja ap boubonnen osijè de sa, e nou konnen, lòske militè yo vini, dosye eleksyon k ap prepare nan pandan ane sa a, pandan ane 2021 an, sa kapab bay debouche sou yon posiblite pou ke eleksyon an fèt, paske se lapè, se pou vin pasifye tout geto, vin mete lapè, e mesye sa yo, yo ta gen de snaypè jisteman antre yo pou kapab vin jere mesye yo. E nou konnen 509 Fantom li menm ki erije tèt li de pli zan pli kòm yon mouvman de teworis, nou wè la ki sot kraze, non sèlman yo sot kraze prizon Dèlma 33 pou mete de polisye ki te fè, ki te patisipe nan de dosye louch deyò, e jodi a la ankò, yo debake nan prizon sivil Kwadèboukè ankò yon fwa, yo al mete de polisye, yo al libere de polisye, donk sitiyasyon an ki vin de pli zan pli agrave, ki vin de pli zan pli kawotik an Ayiti, men pa bliye nan moman ke n ap pale la, Deja genyen de prezans militè etranje sur le sol haïtien, men sitiyasyon sa a ki lè ki kite anpil pale anpil nan bouch nan bouch de moun ki ta fè pati ki fè pati opozisyon an, yon moun tankou Moïse Jean Charles ki deja koumanse jisteman a apere pa sitiyasyon an. Nou konnen Moïse Jean Charles li menm li deja di si moun lè moun sa yo vin la se pa jwe y ap vin jwe. Donk mesye yo koumanse panike la nan opozisyon an. Wi men atan lè moun sa yo atan tan Lionel lè moun sa yo vini se pa jwe y ap vin jwe aktyèlman e sa k ap pase anndan peyi a m pa kwè gen yon jwèt k ap pase anndan peyi an la pou moun pou dezòd k ap fèt anndan peyi an swadizan yo mete yon prezidan bon yo mete yon moun ke nou di se yon prezidan e n ap pale de Joseph Mécène yon tata yo mete konsa sa an patan w ap gade sa k ap pase nan Vilaj de Dye nan zye popilasyon nan zye mond lan ebyen lemond antye ap griyen dan sou peyi Dayiti la. Donk, m panse ke jodi a la pa gen kesyon, wi militè yo ap vini, mwen menm sensèman, m ap di yo welcome. M ap di yo welcome paske gen twòp dezòd. Nou pwouve n pa gen kapasite pou n ede tèt nou. Lè olye ke nou ede tèt nou, n ap goumen ant nou menm. Lemonn antye ap griyen dan sou nou. Jan m toujou di l, Moïse Jean Charles, lè w gen yon bagay serye pou di, olye w ap kritike, mete w avèk gouvènman, nou menm ki nan opozisyon, menm lè yon moun, m konn ke kòmsi nou gen pwoblèm avèk Youri Latortue, menm lè se pa ipokrizi, men omwen li di ke l ap mete ekspètiz li, se sa ki yon, se sa lapolitik. Menm lè se pa vrèman ou jwe jwe, ou, m ap pale politikman, omwen ou moutre ke ou gen volonte, ou moutre ke ou vle ede, men se pa senpleman chita nan radyo, ap kritike, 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 men vou, kisa w pwopoze? Pwopoze yon bagay mesye, tout tan gouvènman ap mande nou mesye, an nou chita pou le peyi, pa gen anyen k twòp pou sove nasyon an. Kounya la se lè se lè etranje ap vini ou wè ou tande tout moun ap panike. Men se pa kounya, gad sa kap pase nan vilaj de Dye. Wap yap touye polisye, non sèlman yo touye polisye, yo koupe tèt nèg yo, hein. Ah mezanmi, m panse ke m pa bezwen rekòmanse listwa, nou wè bagay yo.